Hey, salut! Shalom, shalom. Nou rantre lakay ou avèk yon lòt videyo. Si ou poko abòne avèk kanal sa, nou envite ou fè li lè w fin gade videyo a oubyen avan ou gade videyo a, ou kapab abòne avèk nou. Bondye beni nou. Nou genyen yon sijè nou vle pataje ansanm avèk ou, mezanmi. Se de lògèy. Lògèy. Pa gen moun ki pa gen ògèy. Genyen de tip dògèy. Genyen yon ògèy pozitif, kote ke moun sa li posede ògèy sa de manyè pozitif, pou l travay, pou l ka gen santiman, pou l ka reyalize rèv li. Sa se yon ògèy ki pozitif. Men gen yon ògèy pechè, ke Dye li gen pwoblèm ansanm avèk li, se de ògèy sa ke nou vle pale zanmi ki pral gade videyo sa. Lògèy pechè. Se pa yon bagay ke w wè. Li andedan moun, ou pa wè l. Men li genyen de reyaksyon. Nou prale ba ou karakteristik yo. Li genyen dèyè de karakteristik. Donk, une personne orgueilleuse, se yon moun ki kwè nan li. Se yon moun ki awogan. Li trè awogan. Yon moun ki gen ògèy, se yon moun ki sifizan. Li kwè ke avèk li menm, li kapab rive, il peut tout. Une personne orgueilleuse, se pa yon moun ki konn mande padon. Yon moun ki ògeye, li pa gen jistis. Li ka fè moun sa l vle, men piga moun fè l, piga moun revandike. Or, lajistis se yon fwi de lespri ke l ye. Se lè Lespri Bondye vini nan lavi w, li montre w kòman pou w pratike lajistis. Jezikri di, Cherchez le royaume et sa justice. Jistis lan se mòd, se vi chak jou. Donk, une personne orgueilleuse, se yon moun ki gen anpil kerèl. Lè l di w li mare yon ènmi avè w, li mare ènmi an tout bon. Li mare, li kwè nan sa. Se pa mwen menm, se pa ezans de langaj ke m ap fè. Mwen gen yon tèks avè w, sa se pa rapò avèk Bib lan. Donk, vu a eksperyans ke m fè avèk moun, mentenan li pouse m fè yon rechèch. Mentenan mwen nan Pwovèb chapitre 13, vèsè 10. Sonje m di w, yon moun ki ògeyez, li renmen, li gen anpil kerèl. C'est seulement par orgueil, vèsè 10, c'est seulement par orgueil qu'on excite des querelles. Ah! C'est seulement par orgueil qu'on excite des querelles. Yon moun ki gen la, ki ap chèche lapè avèk moun, se yon moun ki saj, moun ap chèche lapè, paske pawòl Bondye di, recherchez et poursuit la paix. Moun ki ògeyez lan, li pa gen pwoblèm pou l ènmi avè w, menm pou yon pwen. E lè l ènmi avè w la, li ènmi avè w tout bon. Sa se pa mwen menm ki di, se Labib ki di l. Li di ke, kèlke pa nan pwovèb ke m t ap li, li di ke vaut mieux partager une maison avèk yon moun ki humble ke yon moun ki gen anpil ògèy. Pito w rete nan yon kay avèk yon moun ki gen imilite, ki gen sajès, ke w rete avèk yon moun ki gen ògèy. Tout ti bagay yo ba yo pwoblèm. Mentenan, yon moun ki ògeye se yon moun ki pa mande padon, se yon moun ki kwè nan richès li travay, li kwè nan travay, li kwè nan lajan l. Li kwè nan lajan l, li kwè nan travay. Moun sa yo pa respekte moun. Une personne orgueilleuse n'a pas de respect. Donk, kisa Labib di nan bagay sa? Ki pozisyon Dye avèk moun ki ògeye? Nou gen tèks sa, nou genyen Pwovèb chapitre 16, vèsè 18, li di ke moun ki gen ògèy la, li detwi tèt li, li detwi pwòp tèt li. E gen yon tèks ki di, Dieu résiste aux orgueilleux, il fait grâce aux humbles. Reziste vle di kenbe tèt. Si Bondye kenbe tèt avèk yon moun, nan ki ka moun sa a? Ki ka moun sa a si Bondye kenbe tèt ansanm avèk moun sa a? Mentenan, te gen yon nèg, se te yon ansyen, yon wa ki te rele Nebikadneza nan Danyèl chapitre 4 vèsè 37. Nèg sa a te tèlman ògeye, nèg sa a leve yon bo jou nan palè li, kote ke l ap kontanple wayòm ni, l ap kontanple richès li, epi li tande yon vwa ki di, jodi an menm, w ap kite ògèy. Epi li di, ou p ap gen pa, nou mèt al li tèks lan nan Danyèl chapitre 4, ou p ap gen pa pami moun ankò, w ap kite palè a, ou pral viv ansanm avèk bèt. Mentenan, mesye sa, se te, Letènèl te gen pou l te pran l avèk gwo ponyèt li, paske li se wa dè wa. Nebikadneza te wa, men Letènèl se wa dè wa, Senyè dè senyè. Letènèl te pran l avèk gwo ponyèt li, paske se konsa l aji avèk moun ki gen ògèy, avèk gwo ponyèt, avèk otorite. Mentenan, li te trennen misye ale nan pak bèt, li te fè l pouse zago, li pouse kòn, li te fè l tounen yon riminan, okey, li te ba l yon kè, li te fè l tounen yon bèt, li fè plim pouse sou li, li fè l fè setan ap manje zèb, ap manje raje kòm yon moun ki ògeye. Mentenan, bi videyo, objektif videyo sa se kisa li ye? Se pou fè yon reflè sou vi w ou menm k ap gade videyo sa, si w wè si w pa genyen karakteristik sa yo nan ou. Se li yo biblik, tout gen tèks yo, men m p ap ka li tèks yo ansanm avèk ou. M pa vle pou videyo a sòti twò long. Mentenan, Dye reziste avèk tout moun ki gen ògèy, sa vle di li kenbe tèt ansanm avèk tout moun ki gen ògèy. Okey, li kenbe tèt avèk tout moun ki gen ògèy. Mentenan, nèg sa a, li te rive, lè l, o bou de setan, li te leve tèt li, li di, Mwa Nebikadneza, mwen leve tèt mwen anlè, mwen konfese le non di Senyè, mwen rekonèt kòm Bondye, mwen rekonèt Bondye kòm Bondye ki fè syèl la, lanmè a, sous dlo yo kòm kreyatè. Li te konfese, paske sonje pawòl Bondye di, ke tout genou fléchira dans les cieux et sur la terre que Jésus est Seigneur. Donk, moun sa yo, se moun yo ki frajil anpil, trè, trè, trè frajil. Trè frajil. Si w pa vle Bondye reziste ansanm avèk ou, tcheke lavi w pou w wè si w pa yon moun ki gen ògèy. Lògèy tiye moun, lògèy detwi moun. Ou mèt wè moun nan kòmanse byen, yon moun ki ògeye, li kòmanse byen, li p ap janm fini byen, paske se Labib ki di ke Dye reziste avèk tout moun ki ògeye. Okey zanmi mwen. Donk, e èske nou pa dwe gen yon ògèy ki nòmal la? Wi, paske si w lòm ou pa ka viv san objektif, men ou pa gen dwa ale odela. Moun ki ògeye renmen glwa anpil, yo renmen glwa, yo renmen desann moun yo menm pou yo moute tèt yo. Yo viv pou tèt yo, yo viv selon atrè kè yo, ok. Selon atrè kè yo, sa kè yo di yo fè, yo satisfè tèt yo epi yo pou yo detwi lòt moun. Moun ki ògeye pa fasil panse avèk moun. Yo wè nan tèt yo, panse avèk tèt yo, paske yo renmen glwa. Yo renmen glwa. Donk, nou te pote ti konsèy sa pou ou, zanmi mwen. Pou ke ou kapab fè yon retour d'âge autour de vi ou. Paske ou pa ka viv san sekou Bondye. Ou te mèt te gen tout sa ou te gen sou latè, mentenan fò, depi ou pa gen sekou Bondye, paske pawòl Bondye di, Jezi di, sans moi vous ne pouvez rien faire. Sans moi vous ne pouvez rien faire. E Dye pa aji, pa kowopere avèk moun ki gen ògèy, an nou desann nou dans l'humilité. Mes chers amis, l'humilité précède la gloire. L'humilité précède la gloire. Lè w desann ou, sa pa vle di w lach. Lè w desann ou, lè w mande padon, lè w konnen w ofanse, ou mande padon, sa pa vle di ke w se yon moun ki lach pou sa, non. Ou se yon moun ki saj, ou se yon moun ki humble. Lè w blese yon moun, konnen ke w blese yon moun pou desann ou pou mande moun nan padon. Paske sonje sa Jezi di, si w konnen frè w la gon pwoblèm kont ou, avan menm ou ofri ofrand ou an, ale kite ofrand lan al mande, al rekonsilye avèk frè w la. Al rekonsilye avèk frè w la. Mande padon pa lachte. Ok, konfesyon pa lachte. Donk, mes chers amis, mwen fè ti videyo sa pou mwen motive w, pou si w genyen. Si w wè bagay sa yo ap manipile w etanke lòm, mentenan pou desann ou dans l'humilité, dans la prière devant le Seigneur, pou w mande padon. Il est le Dieu de pardon. Li kapab padone w, li kapab fè w gras, ok. Que le Seigneur béni w. Si videyo sa touche w, mentenan fè l touche yon lòt moun, abòne avèk chanèl sa, e si pawòl sa yo te fè w byen, mete yon like pou nou. À la prochaine.